ka imajine yon timoun ki nan lari k ap mande, li tèlman grangou li dekouraje. Pandan l sou wout li, li wè yon patenè kanpe, li di bonswa. Patenè a reponn li, li di bonswa. Li di, silteple, ou ka fè m kado yon dola? Li di, sa w fè dola? Li di, mwen grangou, mwen bezwen achte. Patenè a vrèman etone, li bat pòch li, li pa t gen kòb, li gen sèlman 2 adoken. Epi l lonje l ba li, li vire do l ale. Nan 2 minit aprè, gen yon patenè ki sou wout li. L ap byen vibe, epi piti a parèt, li di, fè m kado 10 goud. Li di, o, ou wè m sou wout mwen, w ap mande m 10 goud, ou frekan. Li di, misye frekan anpil wi, misye wè m ap vibe, misye ap mande m 10 goud, li pran biyè a, wè kòman l voye biyè a nan figi l. Men patenè sa ki t ap vini, li wè aksyon misye fè a, li di, poukisa w voye biyè sou piti a? Li di, ou pa voye biyè sou piti a? Li di, ou pa konn timoun yo se avni peyi a yo ye? Poukisa w pa ankadre yo? Epi patenè a ki reponn, li di, mete l nan salon lakay ou. Mete l nan salon lakay ou. Misye di, ou pa dwe pouse piti a, ou pa dwe mouye l, ou pa dwe voye biyè a sou li. Epi, misye k ap fè diskisyon avèk li, li di, pran l mete l nan salon lakay ou, mwen pa dakò moun mande m. Epi, misye di, jan w ye a, e konsa w ap toujou rete. Gade jan w wè misye prale. Jan w wè misye prale, sa tris. Ou menm ki gen timoun bò lakay ou, m swete w trete yo byen. Ou menm ki wè timoun nan lari k ap mande, m swete ba yo, ankouraje yo, pa maltrete yo. Paske timoun jodi, granmoun demen. Timoun jodi se yo menm ki avni peyi an. Ann ankadre yo. Paske pi devan yo pral tounen pyèj pou nou. Yo pral tounen pyèj pou nou. Mezanmi, ann ankadre timoun k ap mande yo. Si w wè yon timoun k ap mande, pa joure l. Si w pa gen pou ba li, di w pa gen pou ba li. Paske sa tris anpil. Pataje videyo a. Fè kòmantè, ou menm k ap gade l.